Wi, sa ki enpòtan, nou ta renmen ke ou soulinye, pandan ke nou retounen pou nou kontinye avèk nosyon de sikonsizyon ke nou panse ke depi kèlke videyo ke w ap eseye asimile ansanm avèk nou e ke nou kwè ke w kòmanse metrize nan vrè siyifikasyon li. Now, gon bagay nou bezwen e debat e emèt sou li ansanm avè w, ke nou panse ki ap itil nan dimansyon ke nou bezwen pran nan revelasyon seremoni oubyen tradisyon oubyen rekòmandasyon, kèk praktis de Lansyen Testaman ke Bondye te òdone avèk nou pou nou swiv, pou nou gade. Now, nan Women chapitre 28, le verset, alò, e nou te li vèsè 28 pou ou menm, ki montre ke sikonsizyon, li di l byen, se pa yon bagay nan lachè ki vizib, ok? Women chapitre 2, vèsè 28, trè enpòtan, trè enpòtan vèsè sa, e pote aksan sou li. Le juif, ce n'est pas celui qui en a les dehors, et la circoncision, ce n'est pas celle qui est visible dans la chair. So, le fait de servir Dieu, c'est pas quelque chose qui est basé sur la démonstration des croyances, soit religieuses ou autres. Mais servir Dieu, la réalité qu'un changement s'est produit dans notre vie, eh bien, doit être visible dans nos actions. Ok? Dans nos actes que nous commettons tous les jours. Parce que c'est un travail qui s'est produit à l'intérieur et non de l'extérieur. So, nou vin wè ke, e se sa ki koyi anndan k ap toujou parèt deyò. Si gon travay ki fèt anndan, yes, ebyen sa l ap remakab, hein, à l'observation de tous, tout moun kapab remake, ebyen, gon travay ki fèt. Konsa tou, s'il n'y a rien qui s'est produit dans notre vie, ebyen, nou pral gade, n ap wè la personne reste la même. Ok? Pa genyen sikonsizyon ki fèt. Yo pa anlve enpirite a. Yo pa anlve mal la ki nan lavi m, ki nan lavi w la. Non. E se sa k fè l di w, jwif la, se pa yon kesyon fizik, kòmsi yo sikonsi w fizik. Lè yo di jwif isi, jwif isi, se yon langaj pou asosye moun a pèp Bondye, moun Bondye chwazi. Se sa jwif la isi vle di. Ok, jwif vle di isi ankò kretyen, moun k ap sèvi Bondye tout bon vre. Wè, moun Bondye chwazi. Se langaj la sa. Ò, piske Bondye te chwazi Abraram, li te chwazi, ou wè sa nan dwa Izarak ki vin bay tribi yo. So, pa bliye jwif, deja, jwif se yon tribi. Se jwif yo soti de la tribi de Jida. Ou konprann? De la tribi de Jida. So, byen antandi, tandiske Abraram, se 12 tribi l gen ki sot ladan l. So, se pou m ka montre w, e si se te yon bagay fizik li te ye vre, yo t ap, byen ke Labib konn fè sa, konn mansyone Izrayèl, men la yo espesifye jwif. Pa bliye tout 10 tribi yo te al an kaptivite, nou p ap fè story pou kounye a, se te de ki te rete, e jiska la première venue de Jésus-Christ. Nou p ap fè istwa, men an nou rete nan sikonsizyon an. So, yo di jwif la, pa egzanp, ban m di yon bagay sou jwif la, lè yo di nan pankad la, a la kwa, a Gòlgota, voici le roi des Juifs. Se pa fizik. Se pa fizik. E Jezi se wa sila ke l sove a. So, jwif la se sila ke l sove a. Ok? Sa trè enpòtan. Trè enpòtan. Ok? Pa bliye nan emisyon nou yo, nan etid nou yo, n ap eseye wè si n a shifte w de fizik la a espirityèl la. Voici le roi des Juifs. Ici, Jésus n'est pas le roi de ceux qui n'ont pas trouvé la grâce ou le pardon divin. Ok? So, Jezi se wa nan lavi w lè li ak kouto pawòl la retire mal sa a nan mwen, retire mal sa a nan ou. Ok? Now, Et le juif, ce n'est pas celui qui est ann ale deyò, et la circoncision, ce n'est pas celle qui est visible dans la chair. Ok? Se de préférence la circoncision qui s'est produite dans notre cœur, dans notre vie intérieure, là où Dieu nettoie et nous purifie de tous les péchés, eh bien, qui, dans un certain sens, nuisent à notre âme, qui nous maltraitent, qui nous bouleversent, des péchés qui produisent en nous une mortalité, un état de mortalité éternelle. Et c'est cet état-là que Jésus lui-même, étant le Fils de Dieu, eh bien, li vini, eh bien, il a pris notre place. Ouais, étant le Dieu éternel, puisque seul un être éternel pouvait subir les conséquences ou le résultat d'une pénalité ou d'une sentence éternelle. Eh bien, Jésus prend la mort éternelle, étant un être éternel à la croix, pour nous octroyer, pour nous accorder, eh bien, cette grâce, cette faveur, eh bien, de la vie éternelle. Maintenant, kisa nou vin wè? Nou vin wè ke le vrai juif, c'est celui qui a reçu de l'intérieur, eh bien, la présence du Saint-Esprit, la présence de Dieu en tant qu'époux, en tant que sauveur personnel, eh bien, là où il existe une relation qui ne peut se dissoudre. Très important. Une relation éternelle. Ok? Lorsqu'on est rené de nouveau en Jésus-Christ ou en Dieu, c'est une relation indissociable et une relation là où les deux sont devenus, excusez-moi, une seule chair, et il n'y aura plus de séparation. Le mur d'inimitié ou le mur de séparation, eh bien, a finalement disparu. Ok? Nou vin fè yon sèl ak Bondye pou letan e letènite. N ap tounen pou yon lòt emisyon Konesans Pawòl Bondye.